Jodi a m vin pale nou de yon sijè ki vrèman trè enpòtan. Paske m wè tout moun pa janm pale de sa. Pa janm pale de vrè moun ki responsab de tout pwoblèm ke peyi a ap konfwonte nan moman. Jodi a, mwen panse ke nou tout pral konprann kote sous dlo a, kote l sòti pou l vin anvayi nou a mizè. Nou pral konprann. Se nou toujou ap chèche moun pou nou mete fado sou do nou. Lè m di nou moun n ap chèche, se paske prezidan yo tou pa fè travay yo, minis yo pa fè travay yo. Men linik responsab ke nou toujou gen tandans, nou toujou gen nan tèt nou, se prezidan ki responsab de tout sa k ap fèt nan peyi a. Wi, nòmalman, prezidan gen pa de responsabilite ke li pa pran. Men nou menm tou, nou pa janm fè anyen. Nou pa janm fè anyen de konkrè. Tout sa nou fè se mal. Mal zewo, sistèm lan zewo. Men, ki moun ki ap kraze peyi a? Èske se mwen menm? Èske se ou menm? Èske se li menm? Ok. Nou pa bezwen chèche moun pou n lage chaj la sou do nou. Se nou tout ki responsab. Gen 3 pi gwo klas ann Ayiti ki kraze peyi. 3 pi gwo klas. Laboujwazi, klas mwayèn, peyizan. Ann kòmanse pa klas mwayèn nan. Kòman klas mwayèn nan pouse moun al tire wòch nan machin, al boule machin moun, al kraze biznis, al piye biznis yo? Imajine w se klas mwayèn nan ki gen lekòl, ki gen fakilte, ki gen kay, ki dyaspora. E pitit yo pa viv nan peyi a. Ou imajine w yon timoun kindè ap peye 20, 30 mil dola pou yon ane, epi sistèm edikasyon l ap resevwa, li trè movèz. Konpare avèk yon peyi ki an vwa de devlopman, yon peyi nan Amerik di Sid la, prèske edikasyon y ap bay la, waw! Sa enfòmèl. Jounen jodi a, se moun sa yo k ap kritike moun k ap voye wòch nan lari. Yo pa wè se yo menm ki pouse yo al tire wòch, al kraze biznis. M swete nou reflechi. M swete nou panse. Nou fè twòp tò a peyi a. Nou fè twòp frè nou yo twòp mal. Poukisa w oblije fè frè w la, ou oblije moun k ap ede w viv la, se li menm w ap piye 30, 15, 20 mil dola pou primè? Fakilte w tèt nèg. Ti jèn yo pa ka resevwa. Lè yo fin tèmine lekòl yo, menm lè paran yo ta fè tout sakrifis pou yo ta voye yo, men malerezman, sa yo gen nan men yo pa ase. Yo oblije al chita sou kout mi bwè kleren. Lè w ap pase yo sou bèl machin, ou gade yo, gade yo ri, ou trete yo de tout sa k vin nan ide w. Men w pa janm imajine ke se ou ki voye yo sou kout mi an. Wi, Leta pa fè travay li, paske Leta pa kreye de zekòl kominotè. Wi, Leta pa kreye de inivèsite. Inivèsite yo manke inivèsite. Men nou menm tou, nou ka ede yo, si w renmen peyi w, si w se yon nasyonalis, ou ka ede yo. Ou pa bezwen fè lekòl ou a 50 mil dola pa ane pou yo di l se yon bon lekòl non. Se pa sa ki bon lekòl, se sistèm edikasyon w ap bay la, lòske timoun sa fin pase, fin fè etid klasik li, menm lè pa nan fakilte, edikasyon w bay la, l ap ka sèvi l, l ap ka mete kapasite kreyatif li pou l siviv. Men non, konbyen jèn deja ki soti nan yon lekòl Ayiti, ki pa fè fakilte, aprè kapasite kreyatif li fè l depase, fè l devlope kèlke choz? Non, paske nou trè movèz. Se pa yo non ki gen pwoblèm nan, se nou menm ki gen pwoblèm nan. Epi se nou menm k ap di yo tout sa ki, tout vye pawòl n ap pale de pèp la mal. Men se yo ki avni. Nou menm ki pi gran, nou te dwe edike yo yon fason pou yo ka swiv tras. Nou pa gen tras. Li lè li tan pou n sispann fè yo abi. Pa fin kase men yo. Pou n ap fè yo peye lekòl chè, apre sa lekòl edikasyon lan zewo, zewo. Imajine w, ou menm pastè ki gen legliz, se kòb fidèl yo k ap fè legliz, se kòb fidèl yo ki fè lekòl ou, se kòb fidèl yo k achte machin mete ba w woule. E menm fidèl sa wi w ap tounen, w ap tounen pitit li a, ki pral fè yon semèn lakay li a. E w ap preche l chak jou. Wi. Alòske, poukisa kòb lakolèt yo pa ka sèvi a kreye dè zekòl, kreye dè inivèsite, kreye dè magazin, kreye kèlke choz kote fidèl yo pa bezwen al nan chèche redi a lòt moun? Y a travay nan legliz la, kòb lakolèt la a sèvi pou peye pwofesè, l a sèvi a kèlke choz kote fidèl la jwenn yon soulajman. Wi, se priye machè, Bondye ka fè tout bagay. E konsa Bondye ka fè tout bagay la. Gade pou wè si nou menm nou pa mechan ak pwòp tèt pa nou. Pran konsyans, pran konsyans de sa n ap fè a, paske pèp la bezwen soulajman. Ou menm peyizan, konbyen jèn ou tiye deja? Konbyen nèg fò, konbyen avoka, konbyen minis, konbyen prezidan, konbyen senatè, konbyen enjenyè, konbyen doktè ou tiye deja? Paske l te pi fò pase pitit pa w la. Ou chwazi tann maje pou li, paske l gen yon restoran, paske li gen, li ka monte Nouyòk. Paske l gon bout kamyonèt. Alòske ou pa imajine ke moun sa w ap tiye a, demen si Dye vle, se li ki ta pral sove peyi a, ki ta pral retire peyi a nan sitiyasyon ki li a. Jodi a nou pa gen moun ki ka reprezante nou. Wi, e poukisa nou te touye Jean Dominique? Pou nou kite yon pakèt lòt moun. Alòske Jean Dominique t ap lite, t ap lite pou yon koz. Wi, se te yon lidè. Men nou touye l. Jodi a, wi, fò nou di nou pa gen moun ki ka reprezante nou. Konbyen de fwa? Ou touye yon pakèt moun ki gen konesans, ki gen kapasite, ki gen biznis. Jodi a biznis sa yo fèmen. Konbyen fwa ou tiye bèf vwazen w lan, bèf nèg ki gen elvaj bò lakay ou a, tiye bèf li, tiye kochon l, tiye kabrit li, tiye tout sa l genyen, w ap rale jaden l. Jounen jodi a, fò nou pa gen lèt, fò nou pa gen vyann, fò nou an mank, paske nou pa t janm konsyan de ki konsekans aksyon n ap fè yo te ka pote. Jounen jodi a, se sa wi ki lage nou nan ekstrèm povrete sa. Se pa sèlman prezidan, se pa sèlman minis yo, men se tout sa nou te fè, yo tout ki anmagazine. Epi jodi a yo ban nou rezilta sa. Pe enpòt sa w fè, pe enpòt sa w fè nan lavi, an byen ou an mal, l ap repèkisisyone kanmenm. Jodi a tout pwoblèm yo repèkisisyone nan lavi nou. Men n ap chèche mete fado a sou do Monsye le Prezidan. Kounye a, li lè li tan pou nou sispann tiye moun. Sispann touye moun ki gen konesans. Sispann touye moun ki gen valè. Sispann touye moun ki gen biznis. Sispann met maji pou dam k ap pase mizè avè w nan Kwabosal la. Nèg k ap pase mizè avè w nan kwa. N ap monte machin menm jan. Nou pa menm gen anyen. Lè w fin tiye l epi li gen de twa timoun l ap redi peye lekòl pou yo, pou yon vye sistèm edikasyon, ou lage timoun sa yo san manman e yo pa ka jwenn ti moso edikasyon tou mal fèt la. Lè li tan pou nou sispann. Pa gen moun non ki pran lapawòl pou di bagay sa yo. Paske yo tout pè. Yo tout pè pale verite. Yo tout pè pale bagay la jan l ye a. Toutan ke ou pè, ou pa antre nan istwa w, ou pa antre nan sa w ap fè, ou pa antre nan pasyon w pou konprann reyalite ke n ap viv jounen jodi a, ou p ap janm sòti. Wi, m swete ke nou menm, movèz abitid sa yo, movèz konpòteman sa yo, nou kòmanse chanje yo lakay nou. Nou kòmanse pa tiye moun. Kite moun nan viv, kite moun nan pwogrese, kite l fè biznis lan, l a bay pitit ou a, oswa pitit pitit ou la, l a ba ou travay. Jodi a, se sa k fè nou pa gen travay. Anpil moun ki te kòmanse, yo oblije kouri al kache Kanada, al kache Lafrans. Ou panse y ap byen viv lè yo Kanada, Lafrans? Kote yon moun ka pi byen viv, se lakay li wi. Non, li oblije reziye l yon vye vi fredi ap manje l pou l ap travay a patwon l, alòske l te gen bèl biznis an Ayiti. Nou pouse do l. Jounen jodi a, pitit ou a pa ka travay, pitit ou a pa ka al lekòl. Se moun sa yo ki ta pral kreye djòb, se moun sa yo ki ta pral fè anpil bagay nan peyi a. Jodi a nou tiye yo. Li lè li tan pou nou pran konsyans de sa. Ou menm laboujwazi, ou menm k ap achte jeneratris tout lasent jounen an, peche peyi a genyen. Paske pou vann yon jeneratris, ou santi w fyè dèske w ap vann jeneratris ou. Ou kontan lè w pase ou wè se yon grenn kay, w ap pase sou Dèlma, ou wè se yon grenn kay ki limen, yon jeneratris ou vann. Yeah, sa fè w plezi. Men ou pa janm twouve tout mal w ap fè. 1, Ou kraze edikasyon nan fason pa w, paske pa gen kouran pou timoun nan lè l rive lakay li ta pou l etidye. Epi demen fò l resite lekòl li, fò l fè devwa.